Mezanmi, kòman nou ye? Kòman nou ye? Se yon plezi pou mwen jodi an, paske nou konnen deja non an se Mèt Plezi. Se yon plezi pou mwen jodi an pou m pote videyo sa pou nou. Pou m di nou, se pa lage m lage, ni se pa enspirasyon m ki fini, ni se pa vag mwen bay avèk chanèl lan e travay ke m te pwomèt yo k poko ka rive jwenn nou. Nou konnen deja non pa m se Maestro MP Diri 100 Pay la afè pa w zanmi pa w konpatriyòt ou ki toujou la ki dispoze l pou l pa sispann ekri paske plim ni toujou nan men l avèk fèy papye. Jis pou l pote yon mesaj pou nou. M vin di nou si bagay yo poko ka rive jwenn nou. Kidonk, se pa paske m bay vag, men se paske n ap travay sou pwojè videyo mizik yo, jan ke m te di nou an. 4 mizik deja fini. N ap travay sou videyo pou nou ka pote pou ou, paske mwen pa deside lage mizik yo sanzavwa ke mwen pa travay videyo. Se rezon sa ki fè mizik yo fini, yo stoke toujou. Paske se depi an novanm 2021, 4 mizik mwen fin sequence, tout bagay fini. Jodi an, mwen pase kite yon mesaj pou nou, pou m di nou ke mwen toujou la, zanmi pa nou an, maestro pa nou an, konpozitè pa nou an, chantè pa nou an, e nou konnen deja ekriven pa nou an, konprann, reyalizatè pa nou an. Kidonk, mwen vin di nou, Tyenbe rèd, pa moli. Konsèy la se kisa l ye pou jodi an? Mwen vin di w si w wè ou gen yon moun nan vi w kèlkelanswa w te fi ou te gason, ok, si w wè moun nan pa ba w valè, pa pase tan w ap goumen avèk li chak jou jis pou l aprann konn valè w. Paske kèlkelanswa moun ou wè ki pa ba w valè se paske l pa konn valè tèt li. Paske w gen valè, tande m vin di w sa jodi an. Ou gen valè. Ou wè tan sa a ou pran ap chouchoute yon moun, kèlkeswa w ap chouchoute yon fi, oubyen w ap chouchoute yon gason pou l ret nan vi w, pou l ba w enpòtans, pou l viv avè w, ou wè tan sa a, m pral di w yon grenn bagay pou fè avè l. Ou wè si w gen mwayen ekonomi, al chèche yon bagay w aprann avèk tan sa a. Anrichi konesans ou avèk tan sa w ap pran, w ap chouchoute yon moun ki pa menm konn valè tèt li, epi kounye a w pral fòse l pou l ba w valè. Kòman w pral konprann yon moun ki pa konn valè tèt li pral kapab bay yon lòt moun valè? Moun ki bay moun valè se moun ki konn valè tèt li. Se moun ki konn sa l vo. Kidonk nan zye l li pral konn sa moun vo. Jodi a m vin di w lavi se yon kado. Li pa gen pèsonn l ap fè kado. Byenke mizik sa ekri deja wi, lavi se yon kado. Kidonk, m vin di w lavi se yon kado, li pa gen pèsonn l ap fè kado. Ti tan w jwenn jodi an, chèche yon bagay ou fè avè l. Aprann yon bagay, kreye yon aktivite ak tan w. Pa pase tout tan w ap chouchoute moun ki pa menm konn enpòtans tèt li. Pandansetan w pral panse l pral ba w valè. Ki kote l pral ba w valè sa? Fòk li te konn sa l vo. Fòk li te konn sa valè reprezante pou li. Ok? Si moun nan pa konn sa valè reprezante pou li, kòman l pral fè ba w valè? Li p ap ka ba w valè. M vin di w, bay tèt ou valè. E pa moun k ap ba ou l. Ou dwe konn sa w ye, ou dwe konn sa w vo. Paske sa w ye jodi an, pa gen anyen, pèsòn k ap ka retire ladan l. Ou wè valè w frè m, pa gen moun k ap ka diminye l, pa al chèche l nan men moun. Bay tèt ou l. Anpil dèfwa w konn pèdi tan w nan yon relasyon, w ap goumen avèk yon relasyon. Swa pou fi a rete nan vi w, swa pou nèg la rete nan vi w. Tout sakrifis ke ou fè nan relasyon an, anyen pa janm mache. Ou pral poze tèt ou kesyon, ou pral di, ou ka met nan tèt ou, dèfwa ou pral met nan tèt ou, ou pral di, kèt, èske se yon bagay m pa fè? Èske se yon bagay m fè k pa bon? E sepandan, se paske kè w te mal chwazi. Se pa premye fwa sa fèt, kè ap mal chwazi, kè ap mal deside. Paske dèfwa mwen menm, kè m konn nan, kè m konn nan yon goumen avèk konsyans mwen. Paske kè m konn vle yon bagay, konsyans mwen pa vle l. Ok? Pa gaspiye tan w nan fè moun plezi ki pa rekonesan. Pa gaspiye tan w nan fè moun plezi ki pa konn menm pwòp valè tèt li. Si w pral tann valè w, ou pral tann pou l valorize w, se ou k ap wè l. Wè tan pa w la, chèche yon bagay w aprann avè l, chèche yon aktivite w mete sou pye, tande. Se te zanmi pa w la, Maestro MP, diri 100 pay la, afè pa w la, konpozitè pa w la, chantè pa w la, ekriven pa w la. Kidonk m vin di w, pa dekouraje, mizik yo m ap travay sou yo. jan ke m te di w la, se sou videyo m ap travay, 4 mizik deja fini, ok. Ret tann bagay yo, y ap rive sou nou nan yon ti tan ki pa twò lwen. Paske m pa deside lage mizik mwen sanzavwa ke mwen pa bay videyo. Maestro MP! Diri 100 pay la, zafè pa w, konpozitè pa w la. Ret tann bagay yo tande. Mizik la move wi timoun. N ap kontan tande l.